Mesye, fò m rele pastè Toutan. Paske pastè Toutan nan panse m la, fò m ta sone pastè Toutan. Chak jou y ap pale de pastè Toutan, pastè Toutan s on bon moun li ye, li respekte madanm li, lè nèg sa pran mikwo, se fè moun ranpli. Mwen jodi a m pral teste pastè Toutan pou m wè sa yo di an si se vre. Ou l fidèl, li respekte moun, li p ap trete fidèl li nenpòt jan. Jodi a m pral sone pastè Toutan, dayè m s on bèl fanm, kiyès ki p ap tonbe pou mwen? Bon m sone pastè Toutan. Anyen p ap rive ou. Kote ou kache a, l ap toujou kenbe pawòl li. Se sa ki pwoteksyon ou. Se sa ki defans ou. Ou pa bezwen pè. Alo? Alo pas, kòman w ye? Wi pastè, Bondye beni w. Ok, nou trè byen avèk Jezi. Kisa? Anpil wi pas, m pa santi m byen ditou non. Silteplè, vin, vini kounya, paske yè swa mwen fon rèv, gon nèg ki vin kouche ansanm avèk mwen, lè m leve nan maten m gon vant fè mal, tèt m ap pede fè m mal, m pa santi m byen, menm fyèv mwen genyen, si w te ka fon jan, ou vini, ou vin fon ti priye ansanm avèk mwen, mache a bib la, paske m bezwen w anpil, ou konnen lè nou nan pwoblèm, se ou pou nou rele, pas, aprè Bondye se ou pou nou rele ki kapab ede. Oh oh oh. Ede nou konseye nou nan moman sa yo silteplè pas vini map tann ou kounya la. Eben ok mèsi anpil map tann ou. Dakò pas dakò dakò. Eben ok mèsi. Wi map ret nan lapriyè. Dakò. Ok ta byen map vini. Zanmi twòp koze. Sa. Yes! Kounya mwen pran pas mwen wè si pas pap pase la. Zanmi, sa pa bon. Hey. Sa kap pase se tenten la? M pa menm gentan ret benyen non. Paske si l grav konsa, se rive vit la ki enpòtan. Avè l. Zanmi o. Sa k ap pase demwazèl la konsa mezanmi? Pastè pral vini, fòm preparem pou pastè, banm wè sim met on ti linèt èske lap pran. M pap met linèt, banm pase on ti bagay nan vizaj mwen, pase retire kèk ti grès, petèt li te ka vin jwenn mwen avèk grès. Talè. Ou mèt pase wi. Se tenten! Oh, kòman ou pase? Sa k ap fèt la? M anfòm gras a Dye, ou konnen. Sa k pase w menm? Di m non. Apa w di ou wè bagay nan dòmi pitit, sa k pase w? Jan m di w la pase m dòmi, jan m di w la gen yon nèg ki toujou ap vin nan dòmi. Oh pas bagay la gwo vant fè mal, pa santi m byen ditou ditou. Men nèg la kòman, kòman sa, kòman sa, yon nèg ou wè ki vini dirèkteman ansanm avèk ou kòm fi ak gason? Wi pas. Ak pi mal la m tonbe. Ou tonbe tou tenten? O non de Jezi, ou pa bezwen pantan. Bondye, Bondye ka fè tout bagay, ou pa bezwen pantan. Lè w wè w rele m nan, se nan yon sòm mwen ye, sòm 91. Ou konnen maladi ap ravaje lemond. Men ou konnen avèk sòm 91, gen anpil fòs. Ou konprann, se nan sòm nan m ye, epi pandan ou vin rele m nan, m pa t menm gen rad sou mwen. M di w sou kabann lakay la m te ye, kounye a m kouri mete rad sou mwen pou m gentan rive jwenn ou la wi. Mezanmi, gad yon koze. Kounye a l ap fè w mal la anpil? Hein pa gen pwoblèm sè Tètè, nou pap pèdi two anpil tan. Ou mèt gentan desann kabann nan, desann. M ka ede w? Fò m desann, ou mèt ede m. Ban m ede w, ban m ede w, ban m ede w. Ok. Tètè, e mete ajenou atè paske Bondye li menm, li pa gen anyen li pa fè. E fò m di w byen tou sè Tètè, nan menm sòm mwen t ap li a, e fò m di w nan menm sòm mwen t ap li a, e lide m di mwen pou mwen li menm sòm sa a pou ou. Paske si se nan menm sòm sa a e ou te jwenn prezans mwen, e se nan menm sòm sa a tou, e mwen menm mwen pral li pou ou ki se sòm e 91 lan. On sòm ki long, pastè? Bon, li yon ti jan long, men li pa twòp ke sa non, li sèlman li efikas. Li efikas. Sòm 91, ok. Ya, sètèn nou pral priye pou ou, tande madanm? M ap priye pou ou. E, vin pi bò isi. Fon ti rete pi bò isi, devan kabann ou, paske kèlkanswa pwoblèm ou gen, devan kabann ou gen solisyon. E, Sòm 91, li di konsa. E, se Sòm 91, vèsè premye a kontinye, li di, Celui qui demeure sur l'abri du Très-Haut repose l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge. Li bon la pas, li bon la pas. Wi, m poko menm li dezyèm vèsè non. Non, ou pa bezwen li tout vèsè a pas. Pa enpòtan pou li tout vèsè a pas. Ou mèt rete, ou mèt kite Bib lan la pas. Paske, pou m byen di w, lè m t ap dòmi an, moun mwen te wè k parèt devan m nan te ou menm pas. Mwen menm menm? Se te ou menm ki parèt devan m nan, men m ta renmen rèv la vin yon reyalite, pastè. Kòman reyalite a? Sa m t ap fè nan dòmi an, pas, m ta renmen pou l vin reyalite. Alelouya! Se yon satan k ap pale la. Non, pas, se pa yon satan ke l ye. Se yon satan k ap pale. Se pa yon satan, pas, depoze Bib lan la. Nou pa, e, paske sa k ap pase nan, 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 nan. E, se tenten, se tenten. Met ajenou, m ap priye pou ou. Pou rezon. M pa bezwen met ajenou. M ap esplike w byen. Se tenten. Se yon, si se pa yon madichon, se yon malediksyon ki sou ou, osinon se yon movèzespri. Pou kisa? Se tenten, ou konnen, premye, koute, se tenten, se tenten, kite m fin pale avè w anvan. Premyèman, ou konnen m se yon mesye marye, lè w fin m se yon granmoun, devan m, ou se yon timoun. Madanm ou pa la. Non, se tenten, ou se yon timoun. Mwen menm mwen se yon mesye marye e m se yon pèsonaj tou. W ap wè, w ap wè m kòmanse gen bab blanch. M pa, non. Enben, pas kounya la, tou e pa fòseman pou ret avèk madanm marye w sèlman, pas. Non, se tenten, li pa fè l konsa. Nou pap fè l konsa. Labib di konsa, nou sipoze, gason sipoze gen yon sèl fi, fi a sipoze gen yon sèl mennaj ou yon sèl mari. Enben mwen menm pa gen mennaj ni mari pase ou vle vin avèk madanm ou an. Non, mwen menm se tenten nou pap ka fè l konsa. Nou pap ka fè l paske mwen m respekte madanm mwen e m respekte tout moun, tout fi nan legliz la. Ou konn tout bagay sa yo se tenten. Nou pap fè l konsa se tenten. An nou respekte la parole de Dieu epi n ap respekte youn ak lòt. Se tenten nou pap ka fè l konsa. Sa w panse pou m ta priye pou ou paske vye movèzespri sa k ap fè sa. Sa se pa yon movèzespri li ye, pa gen okenn movèzespri nan tèt mwen. M pap asepte pou m vin fè m pèdi fwa m ni pou m kòlè. De preferans, m panse se te malad ou te malad se tenten, e m gentan wè pa malad ou te malad. Sa vle di se mwen ou bezwen kòm mennaj ou, ou kòm mari w, nou pap ka fè la nou de se tenten. Ban m ale, epi m ap priye pou w lakay mwen si w pa vle m priye pou w la. Sa w panse? M ap priye pou w lakay la. Ou pa bezwen, non e la pou priye pou mwen paske m pa bezwen priye a deyò. Se tenten, moute kabann nan, fè yon ti kouche. W ap moute tou? Non m pap moute kabann nan. M pap moute, se tenten, w ap fè m ri, m pa vle w fè m ri. E paske jwèt pa, sa pa gen jwèt ladan. Bagay sa, bagay satan pa gen jwèt. Ou mèt moute kabann nan, mwen menm mwen prale se tenten. Non, ou pa bezwen ale. M pa malad ankò. Mwen pa malad. M geri. Èske m sanble yon moun ki malad? Bon, se tenten m oblije ale mwen menm. Paske si se ta gason ou vle, mwen menm m oblije ale paske m pa ka fè gason pou ou paske m gentan esplike w tout bagay yo. E m gon pèp m ap sèvi, m sipoze ale mwen menm. M prale paske m pa pral pèdi nanm mwen ni fwa m, non fi tou, sa se pa domèn pa m ni pa w. Paske ou se timoun mwen. Paske mwen se bèje w, ou se mouton m, m sipoze jere w, m sipoze jere w. Paske sa m te wè nan dòmi an, ou ta sipoze moutre m li e pastè m ou ye, sa w panse pas? E pa nan sans sa, lè, si w te wè sa nan dòmi jan w di l lan, ebyen s on madichon li ye, ou s on malediksyon li ye se tenten. Ou la, al priye, epi mwen menm m ap priye pou ou. Tande, m ap priye pou ou, paske ou pa vle m fè priyè a pou ou, sa fè m santi ou pa t wè anyen nan dòmi vre. Sa fè m santi ou pa t wè anyen. Se mwen ou renmen, se avè m ou vle ye, se mwen menm ou vle sedwi, li p ap ka konsa. A vle di sa p ap kapab? Non, se tenten. Li p ap kapab. M oblije ale, mèsi. Non, ou pa bezwen ale, ok, ok, pas, pa fache. Non, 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 mèt vini, mèt vini. M gentan wè se yon dyab ki sou ou. Mwen menm, ou pa vle m priye pou ou. Ok, di m sa k pase w. Se ke. Jan yo toujou ap pale de ou, m te bezwen wè èske w se yon pastè vre ki gen Bondye anndan w. M te jis bezwen eseye w pou m te wè ki reyaksyon w t ap gen avèk sa mwen vin di w lan. Se pa yon bagay serye, m pa t malad. Jis mwen te vle wè, paske toutan yo toujou ap pale de ou, ke w se yon pastè ki fidèl, yon pastè ki respekte tèt li, yon pastè ki fidèl a madanm li. Se ke w wè m te bezwen, èske se vre? Alelouya mèsi seyè anben sa yo te ou te di de mwen an se sa paske mwen menm m pap chanje fizi m zepòl kote fizi m nan ye a se pou m sèvi Bondye se pou m sèvi Bondye li m pap chanje fizi m zepòl ok sè tenten alò si w te tande plizyè bagay deyò a ki di w mwen serye mwen se si mwen se sa sa w tande a se sa. Alò, si w te tande l de yon mal tou, m t ap di w sa moun nan di a, e pa sa. Men kòm ou te tande l de yon byen de mwen, ebyen sa yo te di a, se sa. Paske mwen menm, m p ap chanje. M gen yon sèl madanm, epi m gen 4 pitit, konsa m ap rete. Jiskaske Kris va retounen pou l vin chache legliz li avèk tout mwen menm ladan l. M se youn nan legliz la. M kontan sa, pastè. E m prezante w eskiz mwen tou paske mwen te bezwen eseye pou m wè èske tout bon. Nou wè mezanmi sa y ap di de pastè yo se pa tout pastè yo ki konsa. Se ke m gen pastè toutan tout lòt pastè yo. Bon bagay! Bon bagay yo ye, sa vle di respekte pastè nou. Sa se Sentete epi pastè toutan. Ok, on love! Se grenn fason ou kapab ede nou avanse. Si ou gentan abone, envite de twa zanmi fè menm jan avèk ou. Nou se men sa ki.